Papi! Wi. M renmen jan w fè lanmou ansanm avè m, ou fè m byen pa. Di m non papi, twòp sik ou manje ki fè w dous konsa papi? E ou sa k pase ou menm? Lalwa ou manje ou menm? Ou pa ka malerèz, w ap raze prèl ou, bon lè savon an prèske fini, nan kisa l ap kimen pou l fin savonnen tout kò w? Fè kòmsi w pa t wè m wi, pou m pa di w kaka. Cheri! Cheri! M ap vin pase jounen ansanm avè w wi paske m anvi wè w. Cheri m pa ka tann. Fò ta kite kòb kontèks pou mwen wi paske règ mwen apèn fini la. Non m di w m pa ka tann, m pral regle yon bagay pou manmi. Baba! Mesye la fè wè la mesye. Mwen kou dòmi la, mennaj mwen m santi m ta twonpe la. Tèt manman w kalanbè santi! Hans kòman w ye? Mwen anfòm wi cheri. Ah pitit, m pral gen 2 mwa la wi m pa janm wè règ mwen non. Men se ansent m ansent non pitit. Ah non se pa ansent ou ansent ou pa bezwen pè cheri e pa ansent ou ansent. Anemi ou anemi. M sonje grann mwen te pale m yon remèd wi pou moun ki anemi. Li te di konsa e lè w anemi ou kapab bouyi boul demas pou w bwè. Gon seri de boul demas lòt bò a bò lakay mwen an. M ap chèche yon kwen kote pou m ka bouyi pou w bwè tande cheri. Baba! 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 Kèt mesye, medam yo pa vle kite m manje chat la an repo non. M ap oblije achte 2 sak. Si manzè manje youn, chat la a jwenn youn. Paske m wè manzè pa vle kite chat la jwenn manje pou l manje non. Baba!